Bonswa Eric Jean Baptiste. Ebyen bonswa, e nou kontan ansanm avèk nou la. Kòman rele medya? AZ Mag Info. AZ Mag Info, bon bagay, bon bagay. Donk nou son medya ki an liy. Donk ou konnen nou bay anpil sponsor pa rapò avèk kanaval la. Donk w ap fè yon ti pale n de sponsor sa yo e kòman w twouve w nan anbyans sa? Bon, de toute fason, kòm ou konstate li la a, e nou menm nou kwè ke aprè yon ane de peyi lòk, e avèk anpil pwoblèm, nou konnen mizè, grangou, chomaj ki genyen ke nan peyi a, men moun yo bezwen ti distraksyon tou, ki pou pèmèt ke yo detann yo. E se sa k fè ke Pè Letènèl Loto e toujou patisipe nan kanaval Kafou. Enben, ane sa a, nou fè efò a ankò, an depi de sitiyasyon ekonomik lan ki difisil, nou soti avèk barikad. Alò fò m di w ke barikad la pa gen dan griyen ladan l, paske nou tande yon machandiz ekspire k ap di barikad pa ka bare yo. Alòske nou menm la a, nou di pa ka fè de Kafou se pou nou de. Kafou a gen mèt, donk barikad pral bare tout machandiz ki ekspire. Ok, nou kontan ansanm avèk nou jodi a. M ap mande w pou kite yon konsèy pou pèp la. Pou jan peyi a strese, gon pakèt jèn ki ret lakay yo, genyen tou ki riske vi yo, ki fè deplasman an. Donk n ap mande w pou pote yon konsèy pou yo, kòman pou yo jere vi yo, kòman pou yo rete nan anbyans lan, konsa pou okenn malè pa rive yo. Premye bagay la se ke rilaks san vyolans. Sa se premye bagay la, rilaks san vyolans. Men dezyèm bagay la tou, pitit pa richès. Pitit pa richès, fòk nou mete kapòt. Twazyèm bagay la, sida pa gen klaksòn. Sida pa gen klaksòn, mete kapòt. E an menm tan tou, lè w ap bwè ti gwòg la, fò w gen kontwòl. Pa kite se gwòg la k mennen w. Kanaval se pou 2 jou oubyen 3 jou, men lavi a se pou anpil jou. Donk, vyolans pa fè sans, mete kapòt, veye tèt nou. Anben ok, Azèk Mag te kontan ansanm avèk ou. Mèsi bokou. Dakò.